Waw! Eh! Gad jan peyi di mesye. Bon men m gen 2 timoun yo la, manman an kite yo nan men m la, m pa ba yo anyen depi, epi objektif m te gen gwo timoun, men m byen fòme yo tou. Se pa yo k ap vin mete m cho la, bon m poko ba yo anyen depi m maten. Ak kilè l ye? Epi yo pran, e lè y ap chanje, olye yo ta chanje lavi moun, e lè y ap chanje, chanje lè nan kò moun tout lasent jounen. An m rele konpè a. Papa! Mayko mòde m nan ponyèt. Kòman Mayko fè mòde w nan ponyèt la? Mayko pa konnen gran sè l ou ye? Timoun yo toujou ap chèche tra. Rele Mayko pou mwen. Mayko! Men papa m ap rele w. Mayko a wi. Sa k pase? M pa konprann. Kòman Julissa fè di m ou mòde l nan ponyèt? Ou pa konnen l pi gran pase w? Wi. Epi kòman w fè mòde l? E li menm wi ki te mòde m avan. Kòman li k mòde w avan? Li di m ou mòde l, ou di m li mòde w. Qu'est-ce que ça veut dire? Bon, finalman, kiyès ki mòde lòt? Li menm! Gade, n ap pase m nan betiz oubyen? Anyen n pa jwenn pou n fè? Mwen pa aprann nou pitit pa m pa bay manti? Wi. Men pa sa m aprann ou? Wi. E ou menm pa sa m aprann ou tou? Wi. Nou pa dwe bay manti. Lè ou bay manti ou se pitit satan. Oke? Wi. Kiyès ki mòde lòt? Li menm! Bon, oke, pa gen pwoblèm. Al plant nou ajenou, m pral kòche nou. Paske nou pa dwe bay manti. Al mete nou ajenou. Fè vit. M poko jwenn ka jwenn anyen pou m ba nou depi m maten bon kounya la e e e traka n ap chèche ban mwen. Fò m rele konpè a m wè si m te ka jwenn yon bagay nan men l paske fò m fò m ba yo manje. E gade ajenou sou sèl jenou tande. Alo Wi konpè Kòman w ye la? Wi wi m tande w m tande w Wè m di w pa gen anyen lakay ou la kèk bagay sere paske pa gen anyen m pa di depi maten la non M pa bay timoun yo anyen anyen depi maten Fon jan sa w genyen E bèf la m te gen la m te konn tire ti lèt M vann li pa galon. Lapli fè 2 mwa l pa tonbe kò a ta di yon devenn ki nan kò m. Wi, lapli fè 2 mwa l pa tonbe. M pa di w dènyèman m al tire lèt. M te ka al vann, m gen yon kliyan k t ap tann yon galon nan men m la. M t ap fè yon monnen. M al tire lèt la, m pa di w e lèt an poud m jwenn.